tande Annie ansent, Annie ansent, Annie ansent. Men pa janm gen moun vrèman ki ka verifye e ke Annie te efektivman ansent. Se yon bagay ke ou te kenbe, ou te kenbe pèsonèl, men de jou an jou, menm nan ti pale sa ou ki fèk kòmanse a, ou open pou pale de Loulou, pou pale de pitit ou, ou santi gon fyète lè w ap pale de pitit ou. Premye kesyon an se, poukisa w te kenbe sa osi prive e kisa ki fè ke kounye an ou alèz a pataje Loulou ak nou, menm lè nou pa janm vrèman wè l, men nou konnen ke li la atravè paj ou e pataj ke w fè avèk nou? Youn nan bagay m ap di nan entèvyou sa a, se pa tout moun ki blese ki geri menm jan. Gen de moun ki pran plis tan pou yo geri. Gen de moun ki pa gen pwoblèm pou geri devan je tout moun. Mwen menm, toutotan m pa geri, m pa pale de sitiyasyon an. Se yon bagay ke mwen fèt avè l konsa. Lè m te ansent Loulou, se pa ke m te wont Loulou, paske Loulou, c'était pas un accident, c'était prévu. M prepare Loulou 3 mwa avan m ansent Loulou. Wi, mwen menm avèk papa Loulou, nou chita, mwen di l ke tout rèv mwen se te toujou avan m gen 30 an pou m gon pitit. Epi li di, mwen menm tou, m bezwen lòt timoun. Ann fè yon timoun. Epi m di l, men m pa vle fè yon timoun san m poko marye, m pa bezwen rive jiske la. Epi kounye an, nou chita, nou planifye Loulou, nou prepare Loulou. Avan Loulou, m te genyen pwoblèm, se pa premye fwa m te ansent. M konn ansent deja, m pèdi timoun nan. Li te toujou difisil paske mwen gen yon maladi ki rele blood clot all over my uterus. So, lè pou m fè yon timoun, li mande plis travay pou m fè yon timoun. Premye bagay ki fè m pa t ko vilgarize gwosès mwen, paske mwen te malad anpil. N ap sonje epòk mwen te malad, yo te menm kouri bri lanmò m sou Twitter paske m te fè 4 jou koma. E m sonje Carel ap chèche m tout kote, ap rele lakay mwen. Epi lè mwen retounen a lavi, moun, kouzin mwen di m premye moun pou rele se Carel, paske li te vrèman ap enkyete l, paske mwen te malad anpil, anpil, anpil. E m pa t vle, lefè ke bri koze ansent mwen te deja fè gwo bòz sou entènèt la, moun y ap pale, moun y ap divilge, moun y ap di de bagay ke yo pa menm konnen. Se kòmsi m te santi se sèl jan m ka pwoteje tèt mwen. Lè m fin mete zanj lan atè, lè sa m a di tout moun, men zanj lan, men sa m t ap kache a. Paske m te santi si m pa t kache nan ti kwen, se kòmsi m santi vant mwen se te ti kwen sekrè m pou pitit mwen pou l grandi. Malgre li te malad nan vant mwen, li pa t ka grandi jan l ta sipoze grandi. Sa fè anpil moun pa t konn sa. M te ansent 7 mwa, m sou sèn m ap chante. Pa gen moun ki te konnen ke m ansent. Paske vant mwen pa t janm gwosi. Mwen te genyen anpil difikilte. So, epi kounye a lè m fin akouche timoun nan, epi m di, kounye a mwen pare pou m bay moun yo, pou m fè moun yo gras pou yo rankontre zanj lan. Menm ke yo poko ka jwenn, yo poko ka wè vizaj li. Se pa ke m kache l. Ou konn sa k bèl la? Se pa ke m kache Loulou, paske prèske tout kote m ale, nan biwo m, lè m al nan restoran m nan, lè m ale yon lòt kote m al fè cheve m, Loulou toujou avè m. Lè n al nan lanmè ak tout zanmi m, Loulou toujou avè m. Mwen gen gran diferans avèk lè w kache yon timoun, avèk lè w ap pwoteje l. M plis kwè m ap pwoteje pitit mwen ke kache pitit mwen. Kòman Loulou ye dabò? On boul dife. Loulou, fò m di w, lè m ap akouche Loulou, e m pa t ko ka akouche. Chak lè doktè ban m dat, m pa t ka akouche paske m te gen anpil pwoblèm pou m akouche. Epi yo di m ke yo pral fè m sezaryèn. Epi manman m di m, non, w ap fè sezaryèn si jenou m pa egziste ankò. M pa janm bliye sa. Epi kounye an, lè m fin akouche Loulou, Loulou pa menm tann doktè. Se wè m wè m sou sèn, m ap jwe, m ap vole, m tande nyè, nyè. Se kòmsi nan vizyon m te ye, m ap jwe, yes. Timoun nan fèt ak tout enèji l, se yon boul dife. Li chante, se yon timoun ki konn mizik depi a 7 mwa. M sonje m ap soti mizik mal, se Loulou ki te fè m konnen ke mizik sa ap yon hit. Paske se yon timoun ki fèt avèk yon enèji, li fèt ak tout limyè, li fèt ak tout esans li. Mwen m konn ap gade l, m di, ou pa fouti gen laj ou gen wi, menm doktè l konn ap di, Loulou pa ka gen 3 zan sèlman. Se yon timoun ki vrèman, li vrèman eveye, epi li konprann tout bagay. Loulou konprann tout bagay. Bon, semèn sa yo, li di m ke mwen m a papa l, chak jou li di nou ke you guys are not the boss. Loulou is the boss. A 3 zan, li di w se li ki bòs kay la.